La famille Info du Monde, bonjou, bonswa, depandamman de ki bò e ki lè ou pral tande e gade videyo a. Donk nan videyo sa nou vini ansanm avèk yon entèvyou kote ke nou t ap fè ansanm avèk yon zanmi nou ki te fè trajè wout de Chili pou ale Meksik, aktyèlman la ki twouve l Panama e ki pral di nou tou kòman trajè wout sa te ye e k ap eksplike nou osi kòman sitiyasyon an ye nan moman pou tout gwoup imigran sa yo ki twouve yo Panama, kote ke yo bloke Panama, yo pa ka fè ni avan ni aryè koz maladi an, donk tout peyi sanse fème fwontyè. Donk zanmi an pral eksplike nou, donk m envite nou kapab rete swiv nou ansanm avèk anpil atansyon. Donk, zanmi pa m, ou an liy, ou kapab pale, di nou enpe kòman trajè wout la te ye, pa egzanp, lè ke nou rive nan sware, kòman nou dòmi, kisa, ki estrateji, paske nou nan yon raje kote pa gen moun, pa gen kay, pa gen anyen, donk nou sèlman nou menm k ap vwayaje a, ki naje a, di m kòman nou fè pou n kapab dòmi. A vle di w konnen se yon wout ki la depi antikite, e toujou, tankou tout kote ki gen plasman yo, tout kote moun pase yo dòmi deja, epi depi l fè sizè, setè, depenn de jan moun nan vle dòmi an, gen moun tou ki vle dòmi depi nan senkè, di moman yo jwenn yon kote, yon enstalasyon ki te fèt deja moun te dòmi, tout moun pran tant ou, epi ou ranje, ou dòmi. Epi nan demen ankò, tout moun leve fè yon bagay, epi nou manje, bwa mare, moun ale kite moun, epi n ap frape. Men kouzen, N ap mache, nou pa konn kote nou prale. Nou konn kote nou prale, n ap vin Panama, nan premye refijye, se sa l te di. Wi, men pandan nou nan raje a, nou pa konnen ki kote wout sa ap pran. Sa vle di yo di nou se Panama l prale. Men, an nou menm pèsonèlman, nou pa konn ki kote. Se ke nou konnen, epi chak kote nou pase, tout moun ki pase devan deja yo make wout, yo make wout avèk ti chasè, epi n ap swiv, paske gon patnè ki t ale deja, li te di m se sa pou n fè. Men si toutfwa ke ou pran wout la nan moman lapli, lè gen dlo, w ap fè plis tan, paske se mòn ou pral moute tousèl, men lè pa gen dlo, ou swiv dlo a plis, men kote ki gen gwo basen ou oblije detaye nan mòn pou pase. Bon, m p ap ba w manti, m fè wout la, gason m ye, Men, wout la se yon wout ki difisil. Di moman ou fin met grenn nan, ou fin fè 3, 4 jou ou t ap fè ladan l lan, tout bagay deja oke. Men, panse ke si w ta pran wout sa, lè moman lapli, dlo monte, ou fè fas a lanmò. Se yon, si toutfwa madanm ou se pon lan kot avè w pou pral ale, men si toutfwa ou t ap pran wout sa, sitou ke si se nan moman lapli, Ou ta sipoze pran wout sa ou menm gason, ou menm ak tèt ou. Men lè w pran wout la fi, ou pa pran wout la pi timoun, chè bagay konplike nèt. Mwen, daprè sa m tande, daprè sitiyasyon m tande ki prezante nan wout konsa monchè, m pa kwè m ap gen yon timoun, m ap gen yon madanm ke m ta renmen anpil, m ap pral pran wout sa avè l. Monchè, se vre, m ka konprann sitiyasyon an. Nou tout Ayisyen, se chèche n ap chèche yon lavi miyò. A vle di, yon fwa nou yon peyi, epi nou, lavi a manke souri ba nou, donk n ap toujou vle chèche yon lòt kote pou n ap chèche kote lavi a griyen tout 32 dan y ba nou. Konprann? Alèz. Men, monchè. Men, toutotan se ou k fè yon eksperyans nan vi w, li toujou pi bon. Dèfwa, ou gen dwa wè moun nan ki te pase nan wout la ap ba w esplikasyon de wout la, w ap di, kèt menn, a misye, kòman fè misye te pase, men kounye a l ap di 10. Mwen m toujou di yon nèg, toutotan si w ap pran wout la, monte sou telefòn ou, toujou chèche konnen kòman tanperati an ye, paske di moman ou pran wout la, sitou lè tankou se nan moman sechrès pou Panama menm, l ap pi bon pou ou. Men si w konnen ou pral pran wout la nan moman lapli, pa panse se yon bagay ki pral fasil. Men pa kont, ke pou met nan tèt ou ou pa ka fè wout la. Wout la pa anyen frè. Men, lè w fè l, esperyans w ap di kèt, tout sa yo te konn di se verite. Toutan ke li pa ka, wout la p ap janm fasil pou tout moun menm jan. Gen moun ki ka pase nan wout la la, ou ka di si l ap fè wout la fò yo depòte l, l ap refè l. Paske gen moun, li pa yon timoun, li pran wout la, li fè 3 jou li deja rive. Men gen moun tou ki fè 6, 7, 8 jou nan wout la, yo pa ka mache. Bon, lè m ap vini an, m rive yon degre, gon patnè k kwaze yon fanm ki nan 10 jou nan wout la, li pèdi, e li k pran l avè yon timoun, manzè te prèske mouri. E manzè t ap mouri baz. Se misye k pran timoun nan, li fout timoun nan dèyè kou l, manzè prèske pa ka mache, l oblije pran pasyans epi l rive a manzè. Bagay sa yo kè fè mal wi lè w ap tande jan de sitiyasyon konsa. Tout sa se dirijan peyi nou yo. Si ke nèg yo te pran responsablite yo, nou te gon peyi tankou tout lòt peyi. Lè nou te vle al yon kote, nou ta pral al mande viza dirèkteman nan anbasad peyi a, e lè sa yo t ap akòde nou viza byen fasil paske yo t ap wè ke nou se yon pèp ki ap travay, nou se yon pèp ki gen nan men, donk se pa yon pèp k ap pral vin pote, k ap pral vin mete plis pwoblèm nan sa ke yo genyen, lè sa nou t ap kapab jwenn viza byen fasil epi nou t ale. Donk, malerezman nou gen yon seri de moun ki di swadizan yo se reprezantan nou, swadizan yo se otorite, men pou otan ki ap. E m panse ke m vin teni kont kòm m pa t leve tankou se yon moun ki t nan politik. Men si se jounalis Ayiti oubyen medya Ayiti yon nèg ap tande pou di w pral konnen pase Ayiti, kisa k ap fèt, kisa otorite a regle anndan peyi a. Baz ou p ap janm konn sa k Ayiti a. Mwen menm m rankontre yon emisyon depi lè m Chili, ke m t ap swiv emisyon an a 40 moun, a 30, 50 moun. M konn ap pèdi 2 zèdtan m ap swiv paske m te santi emisyon an nan gou m. M te santi m swiv emisyon an. Ki se John Morvan Calling. Misye ap viv Kanada. Alèz, baz depi yon jèn, yon jèn. Pou mwen, paske m pa t konn fè, m pa t konn tande, mwen pou mwen se premye fwa m tande yon nèg k ap pale de peyi, k ap fè peyi, k ap pale peyi. Mwen premye fwa m vi sa, men depi m gen lespri, m ap tande de, m ap tande otorite oubyen swadizan m tande jounalis, 10 dat. Mwen premye fwa m jwenn yon nèg k ap fè yon emisyon ki nan sans mwen. E si tout fwa misye, emisyon misye a, misye ta mouri, Ayiti pa gen okenn chanjman ki fèt, Ayiti p ap chanje ankò. Mwen m pran egzanp la sou misye. M pa pran egzanp la sou tout moun k ap viv Ayiti. Misye pale, men sa ka rive, misye pale, li touche kèk otorite, kèk pwen sansib a kèk otorite, men e pawòl sa yo pa rive nan zòrèy a otorite sa yo. Donk. Nèg yo konnen monchè, emisyon sa, emisyon an frape di, Ayiti, li frape wi nèg yo konnen. Men, bagay sa k ap pase nan moman la de Panama kote w di m nèg ap leve batay ansanm avè polisye, donk sa pral yon gwo chatiman pou nou menm pèp ayisyen an. Donk, e li p ap sèlman rete sou kad relasyon ayisyen ansanm avè peyi Kanada, e Panama non, men m kapab di se tout lòt peyi k ap tande, k ap wè reyaksyon ayisyen anfas e polisye. Bagay sa pral grav pou nou. Wi, m panse sa, m panse sa kanmenm, wi, se yon bagay konsa li ye, paske jan de sitiyasyon sa yo, yo pa nòmal. Antanke, m ap fè sa pou ou wi, antanke èt imen, antanke moun k ap viv, sa yo pa nòmal ditou. Tann mwen. Antouka, mwen swete ke pou gen yon ale mye epi donk pou nou kapab jwenn espas pou nou pran yon desizyon nou wè k ap an favè nou. Byen ke m ka konprann fristrasyon k ap degaje a paske tout moun p ap viv menm jan. Ou gen dwa viv lè w pa gen timoun epi ou pral di kèt ban m resi ban m tann paske moun nan se kòb l ap depanse tout sa yo tou. E k ap kreye de pwoblèm. Dèfwa nèg yo ka fè dezòd la e fristrasyon k ap degaje. Alò, mwen kwè ou t ap tande avèk anpil atansyon. Donk, zanmi an ki t ap reponn kèlke kesyon ke m t ap poze l e konsènan e wout sa a. Paske li menm li pase ladan l deja, li konnen tout peripesi ke wout la genyen, tout danje wout la genyen. Donk, e sa fè tris anpil lè w ap tande kòman yo dòmi, kòman yo fè pakou a. Alò, Jiskilè, hein? N a di non a bagay sa yo. Donk, nou pa kont jèn sa yo paske lè w ap grandi, ou gen 20 an, 25 an, 30 an, epi ou pa wè kote espwa demen ou ye. Paske yon moman done, donk, ou p ap gen menm enèji a pou travay. Donk, se sa ou te fè nan jenès ou, se sa w ap pral kapab viv. Kidonk, si depi nan jenès ou pa jwenn yon kote pou kapab travay, la ou oblije fè tout sakrifis, menm ke ou konnen gen kèk kote ou ka rive, ou pèdi lavi w, men ou oblije riske vi w kanmenm. Donk, se nou menm, tout Ayisyen, pou ki ta va met tèt ansanm, donk, pou nou kapab di non. Ayiti pa ka rete kote l ye la, fòk ke sa chanje. Lè sa a, m konnen n ap kapab rete nan peyi nou, n ap kapab itil tèt nou, n ap kab travay pou nou kapab prepare avni nou. Nou p ap bezwen sòti al pase mizè nan yon seri de jan de wout konsa pou n ap chèche yon peyi kote nou konnen omwen vi a ka souri ba nou. Men, lè m ap tande zanmi an k ap eksplike kòman yo dòmi, kòman yo fè pakou sa, donk, sa fè m tris anpil. Sa fè m tris anpil, donk. E lè w ap gade peyi sa yo, kòmsi se pa yon seri de peyi ki gen richès ke peyi nou an vre, men se paske yo gen inyon, yo gen tèt ansanm, yo gen yon dirijan ki ap panse pou yo, donk, y ap avanse. Men nou menm, nou menm ki gen ase tè, ki gen ase resous pou ke nou te kapab fè pwofi nan peyi nou, men nou pa kapab vrèman. Nou pa kapab. Alò, mwen vle nou tout kapab pran konsyans de eta nou, epi pou Ayiti kapab sòti kote l ye la. Paske nou p ap kapab, nou p ap ka kontinye konsa. Hein? Nou p ap kapab. Zanmi ap di, donk, se eksperyans, hein, eksperyans pou ta fè nan wout la pou w wè vrèman, e donk, kòman sitiyasyon an ye. Hein? E sa k plis touche m nan kò, e otrejou m ap pale ansanm avè yon zanmi, donk, k ap eksplike m nan wout la kote ke, e gen yon dam, donk, ki arive fè 2 timoun nan wout la, nan raje a. Donk, elas, timoun yo mouri e anfen, manman an mouri. Di m kòman, hein? Ki kòman pou sa pa touche w, hein? Moun nan pa yon manman kabrit, hein? Li se yon imen nan chèche lavi miyò e l arive pèdi lavi l. L arive pèdi lavi l, donk nou konnen e lè moun nan ansent, donk li pran wout la e se pou yon sèl rezon, paske l konnen e yn fwa li sou fwontyè an e de Meksik a Etazini, donk li gen fasilite pou l kapab antre lè ke li gen, swa li ansent oubyen li gen ti bebe nan men l. Se rezon sa ki fè dèfwa medam yo, yo arive jis fè mari yo ansent yo, menm ke yo pa t swa gen nesesite, byen, menm ke swa yo pa t gen nesesite pou yon timoun nan moman, men yo konnen depi yo fin fè pakou sa, yo ta va rive Meksik, yo gen yon timoun oubyen yo ansent, y ap kapab antre byen fasil. E gen medam tou, donk, swa ki pa gen mari, donk, ki chwazi jis ansanm avèk yon moun epi e fè l ansent li sèlman pou l kapab e fè trajè sa pou l ale. Paske l konnen si l rive Ozetazini, vi a ap chanje. Men e poukisa nou menm, hein, nou pa kapab rete nan peyi nou tou pou nou fè pwogrè? Lòt peyi yo, se tè menm jan avèk nou yo ye. Donk, se pa tè a ki diferans, men se tip de gouvènman nou genyen yo, se tip de pèp la. Donk, se pa anyen ankò. Se pa tè a, se pa pozisyon Ayiti plase a ki pwoblèm nan, men se nou menm. Nou menm totalman, nou menm se tout pèp la ki responsab. Donk, n ap rete la, donk m swete ke nou kapab yon jou parèt de valè, yon pèp de valè nan zye tout lòt nasyon. Lè sa, n a va gen respè. Lè nou vle al vizite yon peyi, nou p ap bezwen pase pil mizè sa yo pou n ap pral riske vi nou nan raje. N a va al mande yon viza e lè sa, y ap wè se yon pèp de valè, yon pèp ki gen yon gouvènman k ap panse pou li, ki vle al fè touris nan peyi yo. Lè sa n ap gen aksè pou nou kapab jwenn viza sa byen fasil. Donk, mwen kite w la, donk n ap kwaze pou yon lòt videyo.